Li bay bann wi menn. Li bon pou bann. Se youn nan fraz jenès maskilen an plis gen feblès pou li. W ap vann bagay pou moun manje, bagay ki ka al nan vant, yo ret nan men w w ap plenyen gen k al mi peyi pa gen kòb. Kote m wè nou? Di tout sa w ap vann yo bay bann. W ap vann chiko, sirèt, bonbon sèl, bonbon dous, popkòn, di yo bay bann. W ap vann pen, ou wè pen an soti pou l gate nan men w. Rele anmwey nan zòn ou an. Pen m yo bay bann. W ap sezi bon bagay. M ap raple w ankò, se youn nan fraz jenès maskilen an plis gen feblès pou li. An 2022, Fiesta Banana se youn nan bwason m plis ka gen nan tèt mwen. Lè gen kèk elèv nan sal mwen k remake sa, yo mande m, Emmanuel, poukisa w pran bagay sa konsa? M reponn, a, e paske jòn se koulè prefere m. Egzakteman, jòn se prefere mwen. Èske m te deja renmen bwason an? Wi, m te deja renmen l, men m vin plis renmen l. Yon lè sou lakou rekreyasyon lekòl la, mwen tande yon pi gran k ap pale avèk yon lòt pi gran pandan l ap bwason an nan men l, li di, Yo men, yon lè m bwè bagay sa frè m pral kraze. M pa janm ka fini non. M pa t menm bwè l konsa non, m annik bwè l konsa konsa. M pa janm ka vini non freo. Men bagay sa tonbe nan zòrèy mwen. Sa n te vle m fè? Kafou Dèlma 32, m pral pran ti moto. Gon machann ki rete tankou yon marengwen nan zòrèy mwen. Papita, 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 papita. M di machann m vag. M pa pran papita. An! Machann nan. O, ti jèn! Sa w fè konsa? Li bay bann wi. E, machann, ban m youn, ban m youn. Nan 500 goud ban m monnen m al fè fich. Kisa n te vle m fè? Nou menm gason chaje ak bagay nou manje, chaje ak bagay nou mete anndan vant nou, jis paske n te tande yon lòt moun di li bon pou bann. Se pa paske n rete kwè tout bagay sa yo bay bann tout bon, men se fraz sa pou n pa tande. Li bay bann. Se tande pou n pa tande fraz sa. Fè fich ti mesye.